di mesye, n arete Ezekyèl tout bon? Ezekyèl wi mesye, n arete Ezekyèl tout bon? Ezekyèl wi, nèg ki poze anpil la wi. Gen defwa konn gen gè lan Matisan, lè cha vin atake, kout bal ap pete lan Matisan. Deblozay ap fèt, Ezekyèl k ap rele nèg k ap kalme moun wi, k ap di Ti Lapli, Izo bagay yo pa dwe fèt konsa wi. Nèg ki te enpeche gè a leve lan Matisan wi. Nèg ki fè tout sa l konnen pou gè a pa t leve lan Matisan wi. Ezekyèl wi. Bon, sa Leta ayisyen vle menm? Ezekyèl wi, nèg ki te lan G9, akoz G9 kòmsi ap vòlè bagay moun an kachèt. Pandan ap vòlè bagay moun an kachèt epi ap di yo pa vòlè. Ki kite G9 pou sa, ki ret net, ki ret pou kò l la, ki pa li al nan baz G9, ki pa li al nan baz Izo, ki pa li al nan baz Ti Lapli, al ret net wi. Nèg sa n arete, nou vin fè m plis malen. Ou wè la m vin pi malen la, epi m vin pi danje. Rat pase bò kote m ni mouri la. Wi oh, si Ezekyèl, Ezekyèl, on nèg k ap fè sosyal konsa, on nèg ki poze konsa. Hein? Poukisa n arete l? On nèg konsa n arete l. Bon, kisa Izo pral fè devan je n la ki pral bon? Di dyab bonjou, pa di dyab bonjou, l ap manje w. Dyab, ti kle moute, ti kle desann, wi. E m pa konnen. Enben, m wè peyi a, m wè ki.